Je t'aime. Je t'aime. Bebe, di m non, pa gen zanmi? Ou konnen pa gen zanmi, sa vle di mwen menm se yon moun ki toujou nan sèl, paske ou konnen zanmi toujou nan tripotay, y ap ba moun bagay, sa vle di m pa nan stil de bagay sa yo ki gen fè zanmi, bagay sa yo, ou konnen. M ta swete sa pa, paske ou konnen zanmi yo kounye a, yo pa, yo di yo zanmi w, yo pa zanmi w. M pa fè stil de bagay zanmi, vizit, bagay sa yo avèk moun. Bon, bebe, chak lè m gade w, gade m gon solèy ap solèy mwen pou. Bon, konnen w pa konnen tout kè m bwè, kè m se vit vit l ap fè depi m ansanm avè w la. Ti fanm nan tonbe, manman pa ti fanm nan. Ou wè jwenn misye, yon nèg ki toupatou. E ou menm ou bezwen nèg la ou pa ka twouve. Oh! E pa misye sa k ap pale? Kisa misye ap pale la? Jeremi, lanmè Jeremi an, moso gou pa pou m ladan l. Anmwey! Wè lanmè Jakmèl la? Wè lanmè a? Nan mitan nèt pou papa, yon bò peyi Ayiti pou mwen epi m vwayaje nan tout peyi. Idiot! Men jen jan, men jen jan. Non, non, non. Misye te fè bon bagay. M pral tiye l, a nou de. M ta renmen nou ta rete konsa pou tan. Men gen lè nou pa fè sa, oubyen gen lè nou pral ale, sa w panse? Hey, salut! Salut! Hey! Konsa wi. Kòman nou ye? Ah, sa k la? Oh, sa k ap fèt la, bro? Bebe, e di jennonm sa menm. M pa konnen, bon. Nèg lakay dòk mache nan lari, wè de moun, l ap salye moun. Kolòn pa m, sa k gen la? Kolòn, ou kote rekonèt mwen menm? Papi, men ap di kolòn, w ap moun di konsa. Men cheri, m gen dwa pa rekonèt moun nan, moun nan gen dwa ap mache, wè nou jis. Non, e pa tankou non. E pa tankou l bay nou vin pale non, ou konprann? Paske m ak misye nou gen randevou. Sa tenten mesye, kote m pran la oh. Nou gen randevou. Nou pa gen randevou? Ki randevou m gen avè w baz? Randevou. M pa konprann, banm kanpe byen pou m gade ti tèt zen sa mwen. Paske m pa ka konprann byen sa k ap pase. Non, se ke ou pa ka. M ta renmen konprann, m ta renmen w di m sa k ap pase la kounye a. Mesye, gen anpil moun fou k ap mache nan lari a. Nèg la gen dwa fou l ap mache nan lari a epi. Jan nèg la ap pale la cheri, li pa. Se pa pawòl moun fou non, se pawòl moun tèt dwèt k ap pale la. Non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Wi, a di ke m te soti avèk kèk ti medam, a di ke nou t ay pran ti plezi. Men a di misye, jodi a kounye a medam yo voye m rele misye ankò pou nou ka. Konsa, m ap chache misye anba de twal la, wi. M pa ka jwenn li. Kisa? Wi, nou t ay nan plaj. Sa ye pou li. E kòm kounya la w ap di m konsa kòman w renmen m, w ap esplike m kòman w renmen m. Sa te pa kwè nan misye k ap pale la, m pa konn. Wan. Wè sa w fè m, pa vre? Ah, ok. Pa gen pwoblèm? Non.